Poukisa m di non genlè e manti. M kite lopital la, m fin fè l lopital la, m al refè l yon lòt kote, prive m al fè l ankò. Lè m rive anyen m pa genyen. M byen kontan pou ou. Ou te gentan fin mèg. Kounya men zo vant ou ki t ap pouse. Zo vant ou ki t ap pouse rasin. Pote bare yon moman wi. On moman bagay sa pote la m tèlman sezi. Bon wè kounya la pitit mwen m pral fin pale avèw la la, m pral on kote la, m pral kote on moun. Kounya m pral jere bagay Chela, Chela, Chela. M met prezèvatif tande. M ap mete l. M te toujou konn mete l. Wè fwa sa e te jwèt, fwa sa ap tout bon wi. M ba w, m pran m konnen w eprèv yo e Bondye te ka pase w pou konn kijan pou w pran men w. Ou pa jwenn prezèvatif, m met sachè. Oh! Pa gen pwoblèm, m ap itilize l. Pitit. E mwen t ap tann, ebyen m tou ale. An m desann mwen fèmen mout. Chè ti fanm, humm. M pran tout nouvèl yo wi. M tande tout bagay nèt. M tande tout bagay k ap pale yo nèt. M pran tout nouvèl nèt. Men, sèl sa m te ka di w, lavi pa fini. Pa tiye tèt ou. M pa konprann. Sou kisa w vle pale avè m la? Ah, kiyès ki pa konnen tout bagay nèt? M pa renmen lè w ap kache a. Lè bagay la klè, tout moun wè l. Ou pa bezwen tiye tèt ou, ou pa bezwen plenyen. Tout moun konnen l. Sa l ye? Ou pa konnen, ou pa konnen tout moun konnen nan zòn nan nèt ou gen bèt la? Bèt. Men sèl sa Yo te fè tès pou mwen. Yo te fè tès pou ou. Poukisa w ap kache bagay lan la? Sa m ap kache a? Paske tout moun konnen ou malad. Konnen si m ta malad, m p ap gen pwoblèm a sa non. Kèt. Bon ou malad, si w ta malad ou pa gen pwoblèm a sa. Non. Men pwoblèm ou genyen, ou mache, ou te mache di tout moun ke nou menm baz kamyonèt nou te malad, ou mache di Sheila te malad, men kounya la ou wè ke reyalite a anba je w la la, e Bondye fè Didine te vin nan zòn nan, ou pa wè Didine tou mawon tou, Didine tou mawon. Ki reyalite, ki reyalite li ye, ki reyalite li ye? Guy Wilton, Guy Wilton, ou te renmen ansanm avèk li la ki te vin isi, ki t ap pede vire ansanm avè w la, li malad, li ba w bèt la. Enben sa gen m te vire a Guy Wilton, Guy Wilton ba w bèt la. Li ban m bèt la. E pa bèt li ou t ap di. Men konsèy m te ka ba ou, pandan w malad la, lè w malad, sa pa vle di pou otan pou fè mechanste avèk maladi a. Pa bay lòt moun li. Sa l ap vin di m la? Ou wè sa m di w lan? Pa bay lòt moun maladi a. Sa w ap vin di m la? Lè w pa nan relasyon, mete prezèvatif. E wè w te wè m la? A, m ap pale avè w pou w byen. Pou byen, m pa bezwen byen nan men w. Apa avan yè pèp la ta pral tiye tèt li, ta pral pann tèt li, e ou menm ki fè l pa t pann tèt li. M pa bezwen byen nan men w. M pa ka ba w konsèy pou al pann tèt ou tou non. M pa bezwen konsèy nan men w. Men sa m di w lan? M pa bezwen konsèy ou. Itilize prezèvatif. Ou wè sa m di w lan? Paske ou gen avni toujou. Si w pran medikaman an alè. Si w pran medikaman an alè. Si w pran medikaman an alè, ou ka fè 2 jou toujou sou tè a. Kon sou mwen menm sa w konn nan bagay konsa. Pran medikaman an alè epi tou jere tèt ou. Tande sa m di w la? John, hey pitit oh, m gen bagay pou m met nan men w pitit. Kisa? Hey! M pa gen sida ankò cheri. M al fè tès lan 2 fwa. M ale fè l piblik, m ale prive, m al fè l. M pa genyen l. M tèlman pa kwè nan sa k te fèt lan, wè m ale m al prive m al fè l. Non, m pa genyen l ankò pitit. E pa vye fanm yo rele pou Didine nan ou menm ki t ap ranse avè m kilè sa. M tèlman kase met nan bòl li. Kounya la li di m konsa l pral montre m. Lè l te di m li pral montre m, m pa konprann sa l t ap di m nan. Kounya la, li t ap ranse avè m devan pe bann moun ki te anlè a la. M tèlman met nan bòl li, m di l, epi ti bouzen sa yo tèlman soumoun, ou pa konn kòb, depi yo wè w yo toujou bezwen vin pran pòz yo konn bon moun. Ap vin monte l sou mwen. Mwen se m desann manzè byen ba. Kounya la li di o poutèt sa m di l la. Ou konnen m te di l anpe bann vye bagay. Ok, jere tèt ou. Pa vin pale anpil. Sot sou mwen tande ti gason m yo pase m tande. Pran medikaman ale. Ok epi tou lavi pa fini okontrè medam yo menm bezwen w Sheila ou panse Sheila ka wè w Sheila Sheila bezwen w. M pa bezwen pale avèk nou youn. Tout moun bezwen w. Nou youn m pa bezwen pale avèk nou youn. Fò w pran konsyans. Sa m pral pale avèk nou an kisa m pral avèk nou. Anben e pou ou e bon nou te ka fè kò sou nou nou ba ou te mache sal nou nan zòn nan. Men la ou wè lè w ap fè mal. Bon nou pa afiche nou. Ou wè lè w ap fè mal. Fè tès kòmanse fè fotokopi kole nan tout mi. Ou wè lè w ap fè mal. Lè a ya wè nou pat gen. Ou wè lè w ap fè mal kon pa rele w la loi du karma. Ou wè lè w ap fè mal. Mal la toujou retounen nan dèyè w ankò. Wè lè w kache anlè, e nan figi w l tonbe. Jan w t ap mache di nou gen. Wè nou menm nou pa fè menm jan ansanm avè w. Wè nou pa la lòt medam yo. Yo pa fè menm jan ansanm avè w mache di moun sa. Kiyès ki konn sa? E mwen menm ki konn sa, m nèke konn sa, m di pèp la sa. Pèp la, pèp la, pèp la di Sheila sa, Sheila di Nerlou sa. Kiyès ankò m di sa? Aprè sa, m te fè yon broadcast, ok, m te fè yon broadcast, m te di yon 10 moun sa, kòmsi nan 10 broadcast mwen sèlman. Aprè sa m pa di anpil moun sa. Èske n t al fè tès pou mwen? Nou t al fè tès pou mwen? Ah, nou pral fè tès pou mwen, tout bagay la pale. Ou konnen m ap voye manda ba nou? Tou kole la, agrafe la avèk tès pa w la. Agrafe la tès la nou n ap mache devan tribinal la, ok. Sa vle di, sa vle di m pa di anpil moun sa vle di moun mwen di yo a m gentan konnen yo ka gon de moun yo di sa, de moun yo ka gon de lòt moun yo di sa, de lòt moun ka gon de lòt moun yo di sa. Sa vle di, sa vle di, pran medikaman. Pran ti medikaman epi tou. Pran ti medikaman, epi tou, tout bagay oke. Ou wè sa m di w lan? Pa bliye nou pran medikaman, pran medikaman, pran medikaman, epi tout bagay, pran medikaman, tout bagay. Ah non, frekan, jiska m chita, lòt la sou soti. An vin ranse avè l. Menm lè m malad. Pran medikaman, tande! Yo frekan! Pa wè nou menm. Se paske nou pa gen anyen pou n fè k fè nou ka chita ap anmède dèyè m. Oh, pa gad on zen. Nou, m pa konn si yo t al fè tès pou mwen, si yo pa t fè tès pou mwen. Ti fanm malad, ti fanm malad, Guy Wilton, Guy Wilton. E sa sèlman k plezi yo kounya. Genlè n pa gen anyen pou nou fè. Jwèt de sa mesye, m gen 2 klou anba ponyèt mwen. Ou wè eta sa m lage ebyen k ta kòmanse. Manmi. Kounya l di m konsa, oh l pral montre m, li pral andeyò pou mwen, e sa l di m. M di l ebyen al andeyò, ebyen e sa k fè m te malad la wi pitit. Humm. Tout moun konnen m gen sida, tout moun konnen m gen bagay sa. M pa konn pou ki rezon manzè te ale e rive nan, ok, m pa gen pwoblèm non mwen menm. M te fin, depi m te fin di l de twa betiz, li te fin di m de twa betiz, m panse ok sa te fini. Si l ka met nan tèt li pou l te fè m mal nan eta sa, kòm kounya la li pati l kite zòn nan, m pa kwè l ap janm tounen. Ou wè, sa m te pare pou li m t ap fout l on pli baton. Ah, m pa fout fè tenten konsa. M rayi lè malpwòpte sa vin fè. Pa fè m tenten konsa. Sheila. M fout l on telefòn ap vin monte w sou mwen. Konsa, konsa. Pa fè m sa ankò. Pa fè m sa. Konsa w voye m anlè? M ap rele w talè tande. M rayi lè ou jwenn mwen kanpe m nan telefòn w ap vin monte w sou mwen byen konsa. Poukisa w ap vole w sou mwen tankou yon vye karapat la? Pa fè m sa, m pa renmen sa. Ou te gen avè m. Ou konnen m pa renmen bagay konsa. Ou te gen avè m, tande sè. Pa fè m sa, pa m pa renmen bagay konsa. Ou wè m kanpe e ou wè m nan telefòn ankò. Tann mwen fin pale pou w vin pale avè m, ou vin monte w sou mwen w ap vole sou mwen tankou yon vye cheval. Pa fè m sa tande papa. M mande padon, m mande padon, m mande padon. M pa renmen jès sa yo. Antouka e kè m ki kontan. M sot anba m wè ti fanm. M sot anmègde l, m di l gen bèt la. Ou te konn bagay sa? Ti fanm gen bèt la? Wi, m te konnen l, m te konnen l lejitim. Oh. M te konnen l. E kote lè m sot anba, m sot pale ansanm avèk li? Kite mele m sot kote, sa m ba w epi m monte sot kote. Ah bon? Bon, tou dènyèman la, ou ban m kòb pou m achte sos pou m tiye ti fanm. Wi, m te ba w kòb. E pa w te manje l, bon kounye a m kite l pou ou nèt, m pa bezwen l ankò. Sa k fè sa? Ou mèt kite l. Dayè m pa bezwen w ni fè ni A ni fè ni B pou mwen. Ou mèt manje l. Ah, jan te di kon. Fè sosis avè l. W ap byen. Jan te di kon w ap tiye ti fanm sa mesye. M pa bezwen touye l ankò. Bon mwen menm ou wè m tèlman pa bezwen nan fè mal pou mal kounye a la, m pral viv yon lòt jan. Ou wè m pral chache jwenn ansanm avè l, m pral pale avè l nòmalman, e tankou m pa t gen anyen ansanm avè l. Ou wè lè moun mande m ou konn ti fanm gen sida, m di non m pa konn bagay konsa epi ti fanm pa gen sida. M pa fè menm jan avè l. Wi ti fanm, jan m tande y ap pale la, m pa konprann, m pa konprann, m pa konprann anyen non. M tande Légitime t ap pale anpil, menm li te menm fè yon broadcast m te wè l. Pandan m te sou gwoup la, m tande l di m m gen sida, m pa konn sa k ap fèt. Ah, e Légitime menm, moun sa yo djòl ansanm yo ye, m pa ba yo regle anyen mwen. Men si w genyen pa kache m cheri, ou konnen zanmi m ou ye depi lontan. Non, m konnen w se bon zanmi m, si m ta genyen m t ap toujou ka di w sa, men ki lòt moun ankò m te ka al di konsa ke m malad. Men ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen fò w pran anpil, anpil medikaman, anpil atansyon a bagay sa. Dèyè lè w genyen l, e pa fòseman pou mache bay li non. E pa kansè m genyen non. Kansè ou pa ka mache bay kansè non. Ebyen sa k fè m di sa. Non, tande, m mache bay, m p ap mache bay li. Se Sheila si l te genyen l li t ap fè sa. Men m pa menm moun avè l. Dèyè m te toujou konn tande. Sa ban m pwoblèm wi. Non dèyè m te toujou konn tande. Men l pa twò choke m paske mwen menm, mwen pito moun gen maladi sa ke se kansè ou fè. Sa pa deranje m mwen menm. Enben, ou gentan konn kòman pou w viv, menm ke w genyen ou gentan konn kòman pou w viv, kòman pou w ye nan lavi an. A vle di lè w genyen nan se pa fòseman pou w al mache bay li, fò w pran medikaman. Dèyè, depi w pran medikaman ou konn, w ap viv anpil tan, ou p ap mouri konsa non. Gon mesye anba bò lakay la. Yo di m li gen sida depi lè m piti m leve timoun men jiskaprezan l granmoun. E vrèman vre l te di li genyen. E vre? Wi. Mèsi men ou la m ap pran plis kouraj. M ap pale avè l. Cheri reziye w. M te gen fòs, ou vin double fòs mwen. A men reziye w. A pa dekouraje m non. Reziye w. Mwen m se yon nèg mwen m pa nan pale bagay moun. Mwen m pa nan pale bagay moun mwen menm sa k fè m te gentan di w. Ebyen m pa t konn pale bagay moun non. Lè m aprann ke m t al lakay li m wè kòmsi li genyen nan. M te jis di ti mesye yo sa pou yo te pran prekosyon. Si yo mal konprann li sa se yo. Men antoulèka se yon byen m te fè pou yo. Jis pou yo te ka pran prekosyon a tèt yo. An jan timoun t ap mache sa long sa mesye, pou ou menm pou gen kè kòmsi pou pa fè Sa ka rive, sa ka rive kounya m panse yon lòt jan. Ah, sa fè w panse yon lòt jan konsa? Sispann fouye bagay moun tou ou menm. Sispann fouye bagay moun. Ou toujou pran pòz, oh m ap fè sesi, m ap fè sela pou yo ka ba w lajan. Kou w fin pran kòb la epi ou disparèt. Y ap touye w nan sa epi bouch ou bon. Oh! Ah, ou te gen avè m deja. M pa bezwen pale avè w menm. Epi lè m wè. Wòch yo. Sèl wòch pou m mete wi. Hum. De chen mouri twò valè. Men m pa bezwen nan sèk non men. Epi e la l te wè m kanpe a wi fò l ap vin montre l sou mwen. Sou mwen. Si yo pa t gentan pran l. Ah, ou konn kòman nèg yo ye, nèg yo. Antouka se yon byen m te fè pou yo wi, pran le ka de pèp la m te sove, m ta pral pann tèt mwen. Wi, enben, apa yo te di e tripotay ou t ap mache bay. Yo di e tripotay w ap mache bay kounya la men ou gen sida bagay lòbèy a yon pakèt pwoblèm. Ah, pa di sa yo vle sa pa deranje m. Hein, Se pa Ebola m gen k ap ban m. Ak rele Ebola a? Oh, ou pa t sonje maladi sa? An, bagay maladi ki te vini an. Ki pa menm ba w 30 minit oubyen inèdtan konsa, m pa sonje. An, ok, m wè ki maladi w ap pale an. Bagay ki te vini lè bagay, kòman, zo, kase lezo yo? Non, Ebola, li te plis rete an Afrik, li pa t gen kote Ayiti pitit. Kote Ayisyen t ap ka sipòte bagay sa? Bon, cheri, degaje w, lavi pa fini pou sa. Menm ke w genyen l se vre, men kè m fè m mal pou ou. Ou gen kè fè mal mwen? Ah. Oh, ah, monchè, ou kòmanse vin ou fin ap pale byen avè m, ou ap voye wòch. Non, nan sans mwen di w kè m fè m mal pou ou a. Ou gentan konn kòman ti mesye yo ye. Lè w t ap pale a, lè w t ap pale a. E te pou byen. Ou t ap pale yo pou byen yo, men kounya e ou vin genyen nan mitan yo la, nan figi yo la. Ah. Ah. Epi ban m di w, m pral dèyè yon bagay la anba a, ban m wè ki bò. Kote l te voye m ankò? Wi anba, anba, m pral dèyè yon bagay la pou ti demwazèl la. Ti demwazèl ki te anba bò lakay la. M pral dèyè l pou li la, lè m tounen la, si m jwenn ou la, n a pa, m a pase kote w n a pale pi byen tande madanm. M ap vini tande. Ok. Ban m di w, di Sandra mwen konsa pou l voye bagay la mwen. Anben ok, ok. Depi w di l sa, l ap konn kisa. Anben dakò, m ale. Ok. M ap vini, si m jwenn ou la, n a pale ankò tande. Dakò baz. Bagay sa kòmanse nève m wi. M genlè pral Pòtoprens ka matant mwen. M pral Pòtoprens ka matant mwen, aprè sa lè m fin chèche yon kay mwen anfème mwen a vin pran bagay mwen yo a timoun yo. Ap ret isi. E byen e pou byen yo m t ap pale yo, kounya yo soti pou yo fawouche m e te pou byen yo m t ap pale, yo pa t rayi m la. Antoulèka e kontan pou yo ta kontan, m te gentan di yo sa pou yo pa t al pran l. Sa vin tounen yon fawouchman. M ap ba yo peyi yo. Monchè, m p ap ba w manti menn. Se w kòmanse ba m kouri vin la. Dèyè a m sot pase la, m wè ti fanm. A! M ba l, m ba l pinga li. Sa w fè l la? Sa w di l la? Oh, bay sida, m frete l la bay sida. Aprè sa m moute, m wè, m wè, m wè, m wè, m wè Sheila. M teke tèt li a yon kalòt, m vlache tèt li. Oh! Li kriye. Ah monchè, ou pa t do anmègde ti fanm monchè, m te bay sida monchè, sa w ap fè la? Oh, ou e li menm ki t ap mache di nou gen sida, mwen m pa anmègde l. Non men si sa, li te sove m wi. Li te sove w? Men wi, m ta pral pann tèt mwen wi. Mwen lè w ap pale li te sove w ta pral pann tèt ou ta pral pann tèt ou. Te kwè jou lanmò ki pa t rive. Se jou lanmò ki t ap rive, ki te rive. Te kwè pandan w pral pann tèt ou konsa, yon machin te gentan pase rantre sou ou. Ah monchè, non ou pa gen rezon pou w anmègde l tou monchè. Sa k fè sa? Olye pou w bay tifi a fòs, kounya la w al anmègde li. Li te ba nou fòs nou menm. Ah! Tou wè mache li tap mache di moun konsa nou malad, nou malad, nou malad. E sa li tap mache di moun wi menm. Ah menm si sa monchè, ou pa ka fè menm jan avèl Oh m sezi wi m wè Sheila di konsa li pa pran mal li pa pran mal pou mal. Sheila. Mwen avèl m te kware avèl la. M te mete nan konsèy li wi menm. Men mwen wè l retounen byen anèl ou ankò mesye. Yo byen? Yo byen. Yo met tèt yo ansanm kounya yo pale. Tout sa w tande a menm depi l rele balanse m ankò m ap frape. Bagay la dous. M pa p ba w manti papa. Bon bon! Non bon, nou pa malad ankò kounya la, sa pou w konnen, ou ti jèn gason, pa tèlman fè moun konfyans konsa. Si ou renmen ansanm a moun nan, ou gen plizyè tan a moun nan, ou ka toujou fè abtinans, ou ka toujou kòmsi itilize prezèvatif oubyen nou toulède n al fè, depi nou kapab responsab sò nou, nou gen dwa ale nan yon sant sante, nou fè tès depistaj, Pou nou wè si nou pa malad, si nou vle frape. Si nou konnen nou jere tèt nou kòmsi nou pa nan chen, nou pa nan chat, nou pa deyò a kòmsi nan menm jan. Nou met prezèvatif. Non m te anpe gwòg tou, m p ap ba w manti, m te gwòg. Lè w sou, fò w bwè alkòl a kontwòl tou. E pa pou lè w ap kondi sèlman w ka fè aksidan non. Lè w al nan relasyon tou, ou ka, se yon aksidan li ye. Si w al pran vye maladi, se pandan w sou san w pa rann kont. Mezanmi. Se yon aksidan li ye. Tèt chaje. Se sa m toujou di w sa, bwè alkòl a kontwòl. Ni lè w ap kondi, ni lè kòmsi nan lavi w menm, bwè alkòl a kontwòl. Poukisa w oblije ap tiye tèt ou? W ap dechaje boutèy, chaje tèt ou. Ah, bagay la bon. Sa m di w menm. Kounye a la fizikman anfòm la. N ap chanje estrateji tande. Ou di yon gwo pawòl la wi. Ti fanm, ti fanm pa move moun. E tripotay li tripotay vre. Men lè m sonje lè w t ap al pran tèt ou, w te di m e li menm ki, ki bagay ou. Fò nou jere sa. De tout fason men, depi nou wè l, m ap mande l eskiz. M pral mande m ap mande l eskiz paske e nou menm, e nou youn ki pou sipòte lòt. Epi tou m tande papa avan w al nan dechoukay. Mwen menm. M te wè al nan dechoukay. M t ap pase, m t ap gade. Ou pa gen dwa al gade menm. Si gen manifestasyon k ap fèt pasifikman, pou moun jere tèt yo kòmsi pou nou konbat yon pwoblèm, se nou, n ap fè l pasifikman kòmsi pou tout moun jere tèt yo. Men afè w al nan dechoukay kòmsi kraze byen moun, boule machin moun, bagay sa yo pa fèt. Non, men m pa t ale, m t al gade. M di w. M t ap gade. Chak manifestasyon k pase nan peyi a, peyi a pèdi nenpòt 100 milyon dola. Se bak nou fè. Lè kòmsi m te gentan fin gon ti biznis, m te fin achte yon machin. Lè w antre nan yon lakou, ou piye, ou boule, ou kraze brize. Tout bagay sa yo, lè w fè yo, se bak ou fè. Men tou, m ap gade sou Facebook, gon ti tonton k vòlè yon gwo koup a yon balon baskèt. Men e pa serye sa? Li tou chanpyon. Li chanpyon nan dechoukay.